Histoire de yon nonm rich trè awogan. Yon nonm ki te posede anpil lajan, anpil bagay, tout sa l te bezwen li jwenn li. Men misye vrèman awogan, yon nonm ki pa t respekte okenn moun. Yon nonm, menm si w te gen dwa, li fè w pase anba l, li pyetine w. E li awogan, li jwenn fyète lè l ap mache sou ou. Lè w gen rezon, li konnen ke li menm li gen lajan, a lajan l lan li gen rezon. Yon nonm ki pa t enb menm. Yon nonm ki fè anpil malere kriye. Yon nonm ki pa pè pou tiye moun ke l konnen lajan an ap fè l jwenn jistis devan. E istwa a osi revele misye te genyen yon avoka ki te ki pi ekselan nan moman an. Avoka ki pi ekselan, se li menm li genyen. Chak fwa nonm brigan sa, nonm rich sa, li fin fè yon zak, depi ke yo konvoke l a la jistis, li rele avoka l la, avoka l la rann li jis. Men misye pa janm sispann fè moun mechanste. Istwa revele ke avoka toujou pale avè l, li di zanmi m, jodi a mwen se avoka w, m ap plede pou ou. Men gen yon jou w p ap jwenn mwen. Sispann avèk move aksyon w yo. E nonm sa a, li toujou ri, li di, Kilè m p ap genyen w ankò? Men pa bliye, mwen se yon nonm ki rich. Mwen gen anpil lajan. Kisa w ap vin di m la, w ap di m pou m sispann avèk aksyon m yo? E li pa janm sispann fè moun mechanste. E avoka li a toujou ap pale avè l, l ap di l repanti, bay aksyon sa yo vag, sispann fè mechanste, sispann, sispann, sispann. Men misye, tout plezi l, se lè l wè li met pye sou yon malere, li pran dwa malere a, malere a ap sipliye l, l ap kriye nan pye l, e se lè sa li menm li te pran plezi. E n ap di w tou, li fè debòch li vle, paske lajan l pèmèt li genyen sa l vle, li jwi. E chak li prezante konsa devan lajistis, li toujou jis, paske avoka li a trè ekselan. Gon dènye lè ki pa pou li, li tiye yon moun. Li tiye moun nan epi l bat lestoma l, li di gade pou nou wè, mwen menm m ap sòti jis. Paske m gen lajan, m gen pi gran, pi gran avoka. Pa gen avoka ki ka kanpe devan l. E pandan misye ap bat lestoma l, lajistis, yo konvoke l a lajistis, l ale. Lè l prezante, lè l prezante, kounye a la, ki moun li wè kòm jij li? Se avoka li a. Pou li menm, li panse avoka li a pral plede pou li, pral plede koz li, pral rann li jis. Men li bliye, avoka li a te toujou di li, frè m, zanmi m, zanmi m, sispann, sispann, gon jou, mwen p ap avoka w ankò. Kounye a lè misye prezante devan moun ki te avoka li a, ke l konnen ki te ekselan, se sèlman li menm ki te kapab fè l parèt jis devan moun li tiye an. Lè l gade l wè e jij li, tout venn misye febli, tout, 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 tout. Misye pa ka kanpe, paske misye wè santans li. Se jij, se avoka li ki jij li, ki kondane misye kòm koupab. Kisa nou vle di w? Mwen menm avè w nou pa lòt ke brigan, nou pa lòt ke nonm sa ki fè sa nou vle. Nou ale kote nou vle, nou di sa nou vle. Nou tou bat lestoma nou a chak fwa pawòl la vini. Nou toujou di ke Jezikri, li se avoka nou jodi a. Paske l ap plede koz pou nou. Men nou bliye, gon dènye jou, menm Jezi Kris la, li va jij nou. Si avèk tout ekselans Jezikri li se avoka nou, men e lè l va vire kòm jij nou, èske n ap ka kanpe? Istwa sa li reflete lòm avèk Jezi jodi a la k ap plede koz nou, k ap rann nou jis, k ap di Papa padone l, ou pa bezwen kondane l, men n ap di w demen Jezikri se jij ou l ap ye. Se li ki pral ba w santans lan. M ap mande w pou chanje fizi w depol. Sispann brigan, sispann avèk vi w ap mennen an.